Jou ki te dimanch 26 me nan lane 2024 la, staf Grandans Bèl Depatman te arive jwenn yon grand envitasyon nan Asosyasyon Aprann Viv ki nan zòn Sentelèn, vil Jeremi, le département de la Grand'Anse. Pa bliye 26 me a te dirèkteman fèt dè mè. Ebyen asosyasyon Aprann Viv te chwazi òganize yon tèl aktivite ki pat nenpòt jan. Yo te mete tout paran yo kote paran sa yo yo menm te soti diferant kote pou yo te kapab vini fete ansanm avèk asosyasyon Aprann Viv. Se te kè kontan, anpil paran t ap danse, anpil paran t ap fete difèt ke yo te ansanm, yo te reyini, yo t ap tande ti mizik e yo t ap tande plizyè bèl dyalòg nan bouch pitit ak pitit pitit yo. Yo te gen atis MC Bob ki te pase salye yo, ki te pase wè yo, menm jan avèk mwen menm, Brutus Lemy, ki te pase manyen tèt yo, ki te pase soulaje yo avèk yon mo de rekonfò. An nou al tande ansanm e kòman responsab yo e t ap fè yon ti dyalòg, t ap bay detay yo tankou e Sowèl Jean Pierre avèk Richardson, moun sa yo se de moun ki responsab san ke nou pa fin site sa pou nou te fin site, men pou n di sèlman moun sa yo. Ebyen, an nou ale nan videyo a, nou pral tande kòman sa te ye e nou pral gade avèk nou. Mwen envite ou pataje videyo sa, like, epi kòmante la fè nou plezi. Nou se Grandans, bèl depatman. Bonswa, nou se Jean Pierre Sorel e m akonpanye de Charles Richardson. Jodi a se yon plezi pou nou, pou nou reyini avèk tout manman e jis pou nou fete ansanm avèk yo, kote ke jodi a se yon gran jou pou yo. E apre Bondye, san manman sa yo, nou pa t ap egziste. E kidonk, nou se AAPV ki defini konsa Asosyasyon Aprann Viv. E sa fè nou dezyèm ane depi n ap fè aktivite sa. E nou ta vle pou nou refè l lòt ane ankò k ap yon twazyèm fwa. E n ap mande tout moun ki ta vle kolabore ansanm avèk nou. E n ap kite nimewo nou e ki se 31 42 25 58. Epi nou gen. Apeprè de konbyen manman ou gen la e ki vin patisipe avèk ou? Bon, nou gen apeprè yon senkantèn manman ki la ansanm avèk nou nan kad aktivite sa jounen jodi a. Men, e ki kote ou jwenn e pou kapab bay manman sa yo yon pen kotidyen? Bon, e nou konnen kòman sa ye deja. E pa rapò avèk kèk kòlèg nou genyen, nou te kontakte, ki te ofri nou èd nou. Kòm e gon pwovèb kreyòl ki di bay piti pa chich, kanmenm, yo te fè jès avèk nou pa rapò avèk sa nou menm nou te genyen, nou mete ansanm ki koz, ki rann aktivite sa posib jounen jodi a. E, ok, men si ou gen yon mo ou t ap di, e pou tout manman ou envite jodi an la, e nan aktivite a, ki mo l t ap ye? Bon, mo m t ap di jodi a pou tout manman sa yo, ke m ap di yo bòn fèt, e ke m swete ke pou Bondye toujou mete sous de vi a nan yo, e pou yo toujou la, toujou pran swen tout pitit yo. Bon, n ap panse lòt ane pou n fè yon pli gran bagay pou yo ankò. Ki objektif AAPV? AAPV, objektif la se ki sa l ye? Se sosyal. E lè n pale de sosyal, non sèlman nou pa la pou n reyini manman yo sèlman, reyini lèzanfan tou, paske nou gon aktivite nou konn fè chak fen dane pou lèzanfan, men AAPV la tou pou ede moun nan kad edikasyon. Pa egzanp, si tout fwa ke nan lokalite kote nou ye, oubyen nan lòt lokalite kote ke nou pase, nou ta jwenn de paran e ki pa kapab, ki gen volonte pou ta pouse timoun yo lekòl men ki pa gen mwayen, men nou menm, le peu qu'il soit, nou kontribiye ansanm avèk yo jis pou timoun nan pa pèdi ane lekòl la oubyen pou l pa pèdi, pa kanpe nan wout. Ok, e vrèman. E kounye a la, e sitwayen ou pa t gen, èske ou pa t gen yon mo de rekonfò ou t ap voye e bay chak paran ki la? Mwen menm m pa gen twò gran choz pou m di kòm frè a gentan di tout bagay deja. Jan l di an se konsa, nou la pou n ede tout moun, jèn, timoun, granmoun. Kòm nou konn fè l, òganize fèt pou timoun yo, lè fèt demen, nou toujou fè yon jan pou n onore manman yo. Te mèt pa gran, piti kou l ye, nou fè yon jès avè yo kanmenm. Ane a, nou di sa p ap pase konsa malgre pwoblèm ensekirite, nou fè yon jan kanmenm pou n fè kè manman yo kontan. E kounye a la nou kapab di, nan non AAPV, nou di bòn fèt avèk tout manman, e manman pov, manman rich, manman ki pase mizè, manman ki pa t chwazi pase mizè, e manman ki te pote pitit 9 mwa, sa ki te pote l 7 mwa, sa ki pa t pote ditou ditou, men ki te arive gen yon timoun swadizan e li te ansent men ki pa t rive fèt, kanmenm nou di yo e bòn fèt nan non AAPV. Bòn fèt. N ap di tout manman yo nèt bòn fèt nan non asosyasyon Aprann Viv. Ok, mèsi anpil. Se yon plezi. Ok.